Hello, hello guys. Kòman nou ye? Sa fè kèk jou nou pa tande m fè yon ti pale avèk nou. Ou konnen mwen chanje chanèl mwen an. Donk, m ta renmen nou kouri vin follow chanèl Junior 509 la. M ap fè yon brèf ti pale avèk nou kote an konsènan de kowonaviris k ap fè aktyalite nan mond lan. K ap fè gran aktyalite nan mond lan. Donk, sa m vle fè nou konnen, se pran anpil prekosyon, anpil prekosyon. Bondye genlè pa lwen pou l vini, paske anpil bagay k ap pase nan mond lan jounen jodi a, se kontra latè ki kmanse fini. Ane 2020 sa p ap fasil menm. M panse nou gen anpil bagay pou nou fè. Se lave men nou, epi pran prekosyon, paske gran peyi ki swadizan gran peyi, pa kapab jwenn medikaman pou maladi sa. Jan de maladi sa, tout peyi nan mond lan ap pran pwoblèm pa yo. Mwen m ap mande mwen menm, kisa k ap fèt? Kisa k ap fèt? E ti peyi pa m nan ki se Ayiti? Bon, m ap mande èske se lè dènye jou oubyen jou delivrans lan ki ta pou Ayiti? Paske si tout peyi sa yo pa ka jwenn medikaman, bagay la ap ravaje. De jou an jou, plis moun ap mouri nan mond lan. E se ke mond lan sanse fèmen. Avyon pa ka vwayaje, mall pa ka ouvè, store pa ka ouvè. Hey man, sa k ap pase nan mond lan? Donk, ou menm k ap gade ti videyo sa, ou better pran anpil prekosyon de tèt ou, lave men w anpil, a chak segond, lave men w, pa neglije mete mask nan figi w, epi priye Bondye pou nou tann lè a, pou nou tann dènye jou k kapab la, sa k kapab fèt la. Paske Bondye gen dwa pa lwen pou vini. Sa k ap fèt la, li pa senp nan mond lan. Li pa senp. Li kòmanse nan tout gran peyi ki se pwisans mondyal yo. Alevwa pou ti peyi pa menm ka dirije tèt yo. Donk, m ap di nou anpil, anpil jèn, pran prekosyon, pran prekosyon, lave men nou, pa di nou pa t konnen. Donk, se yon bagay ki ase grav, epi kenbe la. Tchaw.